dwòl nan men m la wi. Depi lè m fin fè ti dam nan al dè richès ansanm avè m nan nou pa jwenn li an, m pa wè l. E li te di m l ap fè m, li te di l ap fè m peye l jan m a vle a. Fò m pridan nan lari a, m pa sipoze lage kò m konsa nan lari a. E deja, te deja gen moun ki te dèyè m deja, malgre moun sa yo mouri, men gen moun toujou. Ti dam nan k al chèche moun met ansanm avè m. Sa m ta dwe fè? Fò m ta jwenn afè TV wi, avèk tout tonton m. Bagay la m pa ka rete konsa menm. Fò m chache yon gwo lwa mete nan kò m lè yo wè m. Pou m disparèt. Size wi demwazèl, e pa fòt mwen non. Kòman e pa fòt ou a? W ap mache tèt ou atè, w ap frape moun nan lari epi e pa fòt ou? Sa k pase w pèdi yon fèy? Distrè m distrè konsa pitit. Nan kisa w distrè konsa menm? Yon bagay ki pase m, si m pran tan pou m esplike w li. Bon, bon m fon ti esplike w. Yon ti dam yo rele Dabang konsa, nou fin fon dil a nou de kounya kou l pot dil la pou mwen, m rale zam sou mwen. Kòman sa? Li rale zam sou ou epi li pran dil lan ankò, li pran tout pou kont li? Wi, li pran tout pou kont li. Ah bon? Wi. Kòm li rele Danbang, se yon danbang li ye vre, manzè rale zam sou ou, epi l pran tout dil la pou kont li. Antouka, mwen menm tou se yon moun m ap chèche la. Ou wè sa m di w la, yon demwazèl ki rele Keyla. Li pran m, l al yon kote ansanm avè m pou nou t al rekipere yon sèten de richès konsa m tande. Lè m rive, manzè ap moutre m, ap moutre m richès lan, mwen m ap gade m pa ka wè anyen. Manzè fè m travay men li pa peye m, e manzè m ap chèche la, ou wè sa m di w lan. E depi m jwenn manzè m ap rekipere l pou m fè l peye m lajan m. Sa k pi bèl la, se lè manzè rale zam sou mwen epi m pa t mache a zam sou mwen. M oblije lage ti bwat la atè m kouri. Wi, e sa m oblije fè. M ap chache yon moun, m ap chache yon moun. Sa sa fè si nou ta kote kolabore ansanm, pou m ap ba w nimewo a pou ka, w ap ban m nimewo w pou lè m pou lè w wè moun yo pou ka rele. E pa gen pwoblèm non, ban m mete l pou ou. An pasan, non pa m se Jennifer, kòm ou potko konn non an, w ap mete Jennifer. Enben non pa m se Doudoune. Men pa gen pwoblèm non. Kòm m panse ou te sot pale m de afè yon dil ou te gen ansanm avèk demwazèl lan, ou wè sa m di w lan, an palan de yon richès. Kòm se mwen, se toujou sou menm dosye sa m ap travay. M panse n ap kolabore ansanm, ou wè sa m di w lan, epi lè nou jwenn richès lan, epi n ap separe l a nou de, sa w panse? E sa mwen, e sa n ap fè. Enben pa gen pwoblèm non. Enben pa gen pwoblèm. Demwazèl m bliye pou m poze w kesyon sa a. Èske w gen zam? Wi, m gen zam wi, men ou konnen, m pa mache ansanm avèk li sou mwen la. Se yon moun m ap chèche, m panse m ka rekipere l san zam nan, ou wè sa m di w lan, m pa oblije mache avè l. Poukisa w pa oblije mache ansanm avè l? Yo, ou wè sa m di w lan, m pa t oblije mache avèk zam nan, paske m ka rekipere sa san zam. Ka rive sa w gen yo pa sifi, men m ka met nan men w. Ebyen, si w gon bagay w ap lage l nan men m, lage. M pral montre w. Ale sa gen pwoblèm. Ou wè sa? Sa e pou mwen li. Sa m pap ka ba ou l vre non. Ou wè zam sa m ap ba ou l, men fò w fè anpil atansyon ansanm avè l. Ou wè zam sa m ka ba ou a, li ka mennen w anba tè, li ka rann ou lanmò, li ka rann ou tout bagay cheri. E pa ou menm ki pral moutre m zam non lady. Sa vle di m gentan gen kontwòl tout bagay. M konn sa pou m fè avè l ak sa pou m pa fè avè l, ok? Ou konn sa m ap di w la? M pa, e sa m ap di w la, se de yon zanmi m te gen l trèt mwen e m pa ta vle w trèt mwen menm jan lòt zanmi an si w ta trèt mwen. Waw, m bay madanm mwen m pat dwe bay li. Men m gentan bay li m delivre nan sa m ye a paske m ta pral mouri rapid. Kòm m pa janm wè l m pa janm wè l retounen ankò. Fò m al kote Black pou nou separe lajan an. Kounya m gen lajan m al chache yon lòt fanm. Dja. Chaje fanm nan peyi a, m al chache yon lòt fanm. Epi yon fanm menm, m fin ba yon fanm kadjan, m bay li. Ah, se m al chache yon kote m rèv la. Jodi a fò m jwenn Tètè, kot Tètè ye a fò m jwenn. Kot Tètè ye a fò m jwenn li. Nan zòn. Apa zonbi lage nan peyi an mesye. Tètè, Tètè, ou m ap chache. Ou m ap chache. Tètè, ki. Ki kè ou genyen? Ki kè ou genyen? Epa, non, ou p ap sezi la, ou p ap sezi. Ki kè ou genyen pou pale? Wi. Fò m pale avè w. Kanpe la, kanpe la! Kanpe la. Ki kè ou genyen? Ki kè ou genyen pou gon fanm, pou gon fanm pou pran pou al bay li nan dyab? Ret la. Cheri, tann mwen, tann mwen, cheri. Verite m bezwen nan men w, tenten. Bebe, tann mwen. Verite m bezwen nan men w. Epi lache m non. Èske w ap bat mwen? A m tou lache, m lache. Epi kite m pale avè w non. Epi kite m pale avè w. Pale avè m. M deja mare w kote m renmen w, cheri. Ou renmen m? Sa, si, kòman m fè pa renmen w nan? M pa janm wè sa. M pale avè w deja, m di w konsa m pa konn anyen nan sa k pase a, m inosan. M poko janm konprann sa w ap di a. Verite a m bezwen mwen menm. Verite m bezwen. Verite a pou ban m. Verite a ban m. Ban m verite a tenten. Jodi a w ap ret la. W ap ban m verite a. W ap ban m verite a. Ban m verite a. Jezila, lage kòlèt mwen, m ap pale avè w. Fè vit. Ou wè kounye a m te di se madanm mwen ou ye? Ou pa mari m ankò. Kounye a ou ka fè m vire lanvè. Degaje. Ki mele m pa mari w, ki men kolta ye, ou sèlman ki gen kòm fanm? Ah, ah, w ap vini. Tande, depi lè m ap pati an, depi lè m pati a avèk zanmi m nan, depi mwen lè m rive nan kafou an, menm mwen konesans mwen sot sou mwen, e chache m ap chache w. M pa menm konn anyen, kounye a m jodi a m di w m pa konn anyen, e chache m ap chache w, gad kote m kwaze avè w lè m fin. Danbang! Danbang! Avanse! Fè kaka yo ka pran nou. Sa k genyen menm? Danbang, ou wè pyès sa? Wa sonje w trayi m. Ou rale zam sou mwen, ou pran richès la nan men m, e pa vre? De mò n pa konn kote, men de kretyen vivan kontre jodi a. M wè kiyès wi, de je nan tèt mwen pa pete. Ti visye k te vini tou dènyeman la pou l pran lajan nan men m nan, tandiske m te gentan negosye lajan an. M mennen yon visye parèy. Nan m te gentan konprann li wi. M te gentan konprann li. Depi lè nou te pase konsin nou, tout lè, tout lè nou te pati, nou te, ou te di m konsa, ou pral pati avè m nan, konesans ou pa t sou ou. Ou pa t konn kote w ta prale. Jodi a w ap ban m verite a. E m pa. M ap boure de dwèt mwen nan je w la. Dja, te m di w pa verite w bezwen. Ou mèt ale. Al lakay ou. Ale ki bò? Ou mèt al lakay ou. Non m p ap fè w pa. Ale. Toutotan w pa ban m verite a. E pa verite w bezwen? Wi, verite m bezwen. M ap ba w verite a. Kòm nou pa ka pale nan lari, ou mèt al lakay ou, lè m rive m ap ba w verite a. Tètè, ou p ap mouye m pou vale m la. Ale, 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 ale. Lè m rive lakay m ap ba w verite a. Ale, ale, ale. On moun pral kote pi devan la, ou mèt ale. Tètè! Ale. Ale, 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 ale. Pa fè m fache non. Ale, ale. Si m pi fache, l p ap bon mwen. Mwen gentan gade san mwen atè. Ale, ale, ale. Eh, mademoiselle. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Byen, e ou menm? M anfòm ak Jezi. Sa w gen move konsa? A mari m nan m sot nan kont la wi. Oh, sa k pase w ak mari w? Oh, dekwa l al vann mwen kay dyab pou lajan. On bèl timoun tankou w pou mari w al vann ou kay dyab pou lajan? Depi m mande l lajan l kite kay la. Lè l resi vini an, l vini a yon ti monnen pote ban mwen, l al vann mwen poutèt ti monnen an l pote pou mwen an. Sòt, hey, enben peyi a pyeje. Mwen menm tou ou wè k kanpe la, mwen rele w m pa konnen, ekskize m ou pa konn ki jan de moun ou ye. M jis son moun k ap mache min m bezwen yon èd. Paske mwen gen plizyè moun ki dèyè m akoz yon richès. Yon richès fanmi mwen mouri kite pou mwen men gen anpil moun ki dèyè m. Sa vle di m jis bezwen yon èd nan men w m pa konn si w ap ka ede m paske pou ta ede m a rekipere richès lan. Men se nan yon lakou, nan yon bitasyon, nan yon lwa. Non, fòk mwen menm bagay sa yo m pa fè pati. Ah, ok, ok. M pa fè pati bagay sa yo, e ni bay richès sa a, m pa konnen yo. M pa fè pati bagay sa yo. Ebyen, jan l ye la a, m p ap ka jwenn èd ou. Ban m di w yon bagay, ban m ba w yon konsèy. Depi m timoun m toujou tande granmoun mwen ap di konsa richès, yo toujou kite richès pou yo. Mwen m pa janm wè kote yo jwenn li non. Men mwen m wè pa m nan. Ou ka wè. Se sa k rive a. M pa ka pran l, men m kwè m ap jwenn li kanmenm. Anben ou ka jwenn li ou mouri tou wi. Non, m pa kwè m ap mouri. Manman m ak papa m te tèlman renmen m yo p ap kite yon bagay pou m mouri. Oh! Si manman w ak papa w te kite yon bagay pou ou, e se non dyab li ta pral kite l pou ou. Antouka, mèsi anpil pou konsèy paske m te rele w jis pou m te mande w yon konsèy, se ou pa ban m konsèy mwen ta vle nan men w lan, ou mèt al fè wout ou. Bon mwen menm, mwen menm m la toujou, se paske mwen menm m pa kwè nan bagay richès, bagay dyab ki fè, kontinye kote ki fè m pa la toujou. Kontinye kote a, mèsi anpil. Bagay richès, richès. Yow! Ki kaka manzè ap pale la, epa lap trete m de ti visye, map plen tèt manzè a bal wi menn. Non ou poko ka plen tèt manzè non, ou konnen si w tiye manzè, nou pap jwenn richès la menn. Kòm ou pale, mwen tande w. Se yon visye, m pa fè w konfyans non. Jan m wè nou kanpe a la, se sou negosye pou m pou m pran yon tant negosye pou m fè. Fò nou negosye. Sa k genyen menm? Sa w deside? Abi ok, m dakò n ap negosye. Kounye a w ap ban m lè pou m vin dèyè richès la. Bon, kòm ou dakò negosye a, m tande w. Ou sonje sa k te pase nan vèy la? Li ap pase nan antèman an. Si w vle vrèman, a demen a katrè vin kote menm kote w konnen w te fè menm sa w te fè la. Atansyon, ale avèti pa tire kote. E ou kite dlo m wi yo a. Ou te kite dlo m anvan. Ou menm kite dlo m. Visye avè w. Piske se zanmi w nou pa visye paske m ap fè tèt mwen. Ou pale kaka manzè. Nou gen bon chans lè m avèk kolòn nou. N ap fè lespri pale de a. Bann visye. Pale kaka la men. Bann ti visye. Alo voye. Bann mouda. Yo, konn sa k pase? Kòm nou wè manzè ame, nou pa konnen pita si e pa ansanm avèk kleng li l ap vini. Ou wè sa m di w lan, nenpòt ti erè l fè, n ap plen tèt li anba bal epi nou pran richès lan. Men nou pa gen pwoblèm nan baz la. N ap pare pou li. Yes. Wè jwèt ti manzè menn. Manmzèl parèt byen ame pou mwen menn. Fòm ranfòse baz mwen, baz mwen an chet menn. Tout apèl m bay misye, misye genlè fon soti pou l trèt mwen menn. M pa jwenn misye si m pa gen kran nan kran m menm si m pa dan papa m pa sòti la non menn. Gen m jwenn avè w menn. Sispann fè. M ap tann Tètè vini. M ap tann Tètè vini kòm li di m l ap vini. M ap tann li vini. M ap tann li vini jodi a. Fò l vin ban m verite a non, m p ap ka kenbe bagay sa. Kounya si fanmi m pran, si fanmi m ta pran repons sa, si fanmi m ta konn bagay sa, sa m ap di non. M p ap ka pale pawòl sa pou fanmi m konnen. M p ap ka pale l pou yo konnen. Kiyès? Ki moun? A ou menm? M t ap tann ou lontan la. Ou m ap tann ou? Sa k pase w cheri? Sa k pase m? E pa mande m sa k pase m. Ou pa wè sa k pase m toujou? Talè w pral mande m sa k pase m. Degaje w, degaje w. Baz ou kalme w m ap ba w verite. Enben ban m verite, verite a m ap tann. Lè m rive kay dyab la, li di konsa, pou m ta rekipere lajan an e pou m pa mouri tou fò nou youn rete. Lè m di konsa li mèt bay la li mèt ban m lajan an just m ap jis bay tèt mwen. Li di m non. E pa mwen chwazi pran, li di e pou tèt e ou k levanjil e ou l ap chwazi pran paske ou pa pitit li ou pa fè volonte l. E sa k mete e sa k mete nou la a jounen. Li se mwen k pa pitit li l pran. M p ap pran sa nan men nou. Ni ou ni zanmi w zanmi w nan fò m jwenn avè l. Fò m jwenn avè l e m ap jwenn avè l m ap kontre avè l. Cheri m tounen di w sa ankò. Jis sa gentan rive, nou pyès pa sibi. E m espere yon jou kanmenm w ap rekipere. M pa sibi? 3 jou m fè anlè a wi. 3 jou m fè mare, 3 jou san bwè san manje. An nan eta sa w ye la TT? Nan eta sa w ye la? M pa t janm panse sa pou ou. Jan m te fè w konfyans. Toutan fanmi m ap di m konsa, m ka ansanm avè w, m ka fè tout vi m ansanm avè w, poutan e nan eta sa w te ye, ou mèt ale al jwenn zanmi w. Men, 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 zanmi w nan. Ale! Ale, ale, ale! Fè m pa wè w la. Ale, tètè, kite anndan mwen, kite anndan pou mwen. Jis pa gen pwoblèm m prale non. Pa gen pwoblèm m ale. Men, e lajan m t ap chache. Jis, kòm m pa gen lajan, lè m jwenn lajan m pa bezwen lajan. M pa, èske m di w m bezwen lajan? Ale, ale, al jwenn zanmi w, al jwenn zanmi w. Pa ni pase bò kote m rete. Ou wè kote m rete, pa met pye w la ankò. Ale, ale, kite kay la, kite anndan ban mwen, kite, kite espas la. Ale, ale, ale. Bon, m ap toujou panse pou ou. Ale, ale. Pou mwen w ap panse? Ala nèg frekan papa. Ou a met pye w la ankò on lè. Montre w sa m te di. Sa m pral fè? Kounya si Black pa pran m lakay li an. Yo pa yè sa non. Oh oh, e bon apa li, sa k pase? Ok la. Yo konn fanm nan mete m deyò menn. Gade kaka misye ap di. Kisa w di la? Fanm nan mete deyò. Wap di la menn? Baz. Ou serye menn? Sak pase? Fanm nan lage baz. M pa konn jan fanm nan fè lage, m pa arel baz. Ki fanm ok, wap pale de fanm mete w deyò, ki fanm ki mete w deyò? Konbyen madanm ou te genyen? Ou te gen 2. Fanm nan te gen rezon avè w. Lè l tap di w pat vle voye kòb ba li a, ou te gen lòt fanm ou tap bay kòb. Ki rezon, te gen rezon. Fanm nou tal vann nan wi baz. Fanm nou tal vann. Ou serye menn? Sa kap pase misye la bon fon ti vire mwen fon ti vire mwen. Kounya wap gete sou mwen. E misye a valis fòm metel deyò. Sa pase la menn? Kounya wap pran m ou mennen m yon kote menn si m konnen m pa tal nan vye bagay sa yo menn e ou ki mennen m nan bagay kadyab menn ki fè baz. M jis pran madanm mwen m al vann li kounya. M pa konn jan l fè lage a jan l fè papa lage men kounya men fanm nan pran m li mete m deyò m pa konn sa m pral fè kounya w kenbe kò w tande ti malere kenbe kò w sa w gen la menn. Fanm mete w deyò epi wap kriye ou gen lè wap kriye banm swiv ou baz. Ah kounya w vin ak bèdò sou mwen menn. Bon vag mwen menn. Sa kap pase misye la? E pa ou k lage m nan tout bagay sa yo. Ok ann sere ann sere. Èske fanm nan mete w deyò vre menn? Kòman l fè pa mete m deyò a? Yo, sa w konnen menn? Sa n ap fè? Si w serye vre, nou pral met valiz la lakay la menn pou n al nan bitasyon. Kot nou t ale deja, pou m ka wè sa k ap pase a, si se yon bagay ki reyèl. Ou konprann sa m di w la menn? Ann antre baz. Yo, gason, e fò met gason sou ou tou, tande papa. Paske antrene m ap antrene w. Ke n al mete dyab nan lakou a. N ap mete dyab la nan lakou a, tout jan m vire, w ap vire tou. Tout sa m fè, w ap fè. Pa gen pwoblèm, konpè Ti. Lè w wè yon moun vin nan lakou a la, w ap konn kòman pou rele m. Ok, konpè Ti. Paske m p ap la menm jan avè w, m kòmanse gen yon lòt level. Se lòt level menm. M santi m lou wi la. Nou pa menm moun nan non, konpè Ti. Non, non, nou pa menm moun nan. Se lòt moun nou ye wi. Ok, kounya la, se la espri a ye. Lè l ap vini, se nan tèt mwen l ap vini. Kounya li p ap vini an pèsòn. Men fò pou nou dyab la tou wi. Non, dyab la se anndan kò l rele. Epi m gon gwo dyab tou m t al dèyè tou ki rele Loko, e li menm ki pi rèd. Se Loko a kounya la, lè moun yo vin dèyè mwen, se Loko a k ap bay dyab la. Se Loko n ap bay. Se Loko n ap rele Loko pou l travay pou nou. Kounya se 6, 8, Loko ap bay gwo dyab la, gwo dyab la wi. E kenbe sa. Paske fò m fè dyab la abitye avè w. Ok, ou mèt rete la menm. W ap travay. Ou konn bagay yo konpè Ti. Se dyab n ap. Papa Loko! La mwen vin pran chèz. Mwen vini pou m fè tout travay ou te mande yo. E mwen prezante w ti lòm sa ki se JKF, ki la avè nou, se li menm ki adjènigon an. W a ba li menm pouvwa ou te bon mwen an, pou nou bay moun tout kalite pren. Gason TV, w ap resevwa plas depi jodi a. Wi, wi, sa w di m nan se sa. Ou gen aksè pou dirije tout dyab ki nan bitasyon an. Pa gen pwoblèm. Lè Keyla gen pou antre la, lè Keyla vini, m wè y ap atake l anpil. M ap tann li. W ap fè l kado yon sipriz. Dam Keyla ki nan wout k ap vini. Ah men konpè Ti, ou konnen yon bagay, m pa tande reponn non. Non, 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 ou p ap tande, ou p ap tande bagay sa. Ah se sa m sispèk, paske m pa tande dyab la. Non, non, bagay sa pa pou ou. Se lè yon moun vini, se nou k ap konn ki pwen n ap fè pou li. Konpè Ti, gen lè n ap fè kòb. Oh! Si n ap fè lajan, nou gon richès ki la a. Richès la se la l ye, se e nou e ou k pa wè l. Bon, mwen m wè richès la, monchè, n ap gen dyab. Se dyab la nou bezwen. Pa gen pwoblèm, non, nou la, n ap tann. Lè yo vin la, w ap rele m, paske mwen m e pa la m ap ret menm kote avè w, m pral sou twòn mwen. Ou pral sou twòn ou, epi. E ou k ap rete atè a la. Ey, konpè Ti. M pa ka menm kote avè w. Men atè a menm, atè a konn gen dyab tou wi. Wi, atè a gen dyab. Men kounya la mwen menm, lè m fin moute kote pou m moute a, Kote m ap ye a, lè m sou twòn mwen, lè moun nan vini, w ap rele m. Epi mwen m ap parèt. Kounya la, se ou k ap vin a kòb la pou moun nan. Si moun nan se kòb. Wi, si se kòb n ap vin, n ap bay. Men, konpè Ti, fò nou gen vyann nan bitasyon an tou. N ap manje moun, pase si nou pa manje moun, yo p ap fè nou non. Ou gen kè pou manje moun? Ah, konpè Ti. Ah, non, men n ap fèk kare manje moun. O, se dyab n ap fè. Ah, men non, depi nou ougan fò w manje moun. Dyab la se radòtè. Menm jan pou bandi moun. Se ougan non. Non, monchè, konpè Ti, n ap touse ougan. Ah, depi sou la, sou braye, sou braye. Sou braye, wi. Wi, se sou braye m te angan. Ah, men pa gen pwoblèm. Monchè, nou ta ougan sou Desalin pito. E mwen Desalin. Dyab la, dyab la, vini non, akòb la. Tonton! Oh, Keyla! Sa fè la, tonton? Ah, monchè! Mwen fin kòb mwen an! Kot kòb la, jeni? Non, monchè, de kòb. Non, monchè. Oh, e sa sa ye la, tonton? Sa w fè la, gad tonton? Ah, wè ou menm avèk Pè Tivi, nou gon konplo n ap fè. Kòb la, non, monchè, dèyè lòt visye. Kite m di w bagay. Si w vin di yon bagay la, se silans. Jan w te konn bagay yo, yo chanje. Non, tonton, m ap silansye vre, mwen sa w vin fè la, w ap di sa w vin fè. Yo chanje. Kounye a la, se konpè Tivi k ap dirije. Hein? K ap dirije dwòn nan pòch li a. E kote l? Kote, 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 kote li? Konpè Timi genlè, genlè, mwen konnen sa l fè. Genlè djab la rèd. E menm jan w te disparèt la, l disparèt tou. Ou konnen, se granmoun nou ye. M konprann. Kounye a la. E sa sa ye la? Se konpè Timi. Dabang la non men li pa janm parèt. Li poko ti tan kanpe la depi m ap tann li la. Ep! Ban m pale w ti demwazèl. Vin non, avanse. Se ou k rete la? Wi, se mwen menm. Sa k genyen? An, m gon misyon pou ou. Ki misyon li la? M gon misyon. Yo mete m chache w. Ki yo? Ou pa rekonèt Jennifer? Wi, m rekonèt li, sa k genyen? Anben, li mete m chache w jodi a. E vre? Wi. Ebyen, se sa w ap fè?